Kòman pou fè alsiz pou yon gason voye byen rapid. Bonjour, bonswa mes amours, sa pral depann de lè wap gade videyo a. Se zanmi w Peña Lolo ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Avan menm videyo sa kòmanse, map mande nou Abòne avèk chanèl la mes amours, aktive ti klòch notifikasyon an pou ka konnen chak lè m poste yon nouvo videyo. Ou menm ki se fan mwen ki pa ki toujou ap di m lè m lage videyo a mwen pa wè lè ou lage. Fòk ou aktive ti flòch ti klòch excuse moi ti klòch notifikasyon an pou w kapab wè chak lè m poste, pou w pa pèdi youn nan ti videyo m yo paske w konnen videyo Peña Lolo yo toujou gen chalè ladan yo, depi yo lage kè mesye yo toujou kontan, kè fan mwen yo toujou kontan e medam yo tou kè yo kontan paske Peña lage bon ti videyo. Paske Peña se pwofesyonèl nan sèks li pa janm lage yon videyo ki pa an chalè e ki gen manti ladann. Ebyen mes amours, videyo jodi a mwen pral esplike nou kòman ou kapab fè alsiyis pou fè yon nèg vini pi fasil, byen rapid san pèdi tan. Ok mes amours. Gen anpil fi lè yo ap fèl yo toujou gen yon fason ke yo fè alsiyis se kòmsi se yon chay yap pote se yon mòn yap monte tèlman yo plenn ebyen jodi a mwen pral esplike nou kòman pou fè alsiyis. Alsiyis pa fèt kòmsi se mòn wap monte oubyen se yon chay ke ou menm wap pote. Nou konnen deja, nan yon, kòmsi jan m te kapab di l la, lè wap fè sèks, ou konnen alsiyis se youn nan bagay ki trè enpòtan, ki trè eksitan pou patenè ou an kapab satisfè byen rapid. Nou konnen ke san alsiyis pa gen sèks. San alsiyis pa gen fè bagay. Nou konnen l trè byen. Pase ke si w ap fè sèks oubyen bagay, m pa konnen jan l ye a, nou konnen l deja. Sèks la nou konnen fransè, bagay la se kreyòl, fòk mwen di l nan bon kreyòl la. Si nou konnen ke n ap fè bagay ansanm avèk mari nou osinon mennaj nou, oubyen madanm ou, fòk ou konnen ke alsiyis lan trè enpòtan, si pa gen alsiyis, se kòmsi ou pa t ap fè bagay. Paske ou pa ka rete kòmsi pou nèg la pa tande yon ti son nan zòrèy li oubyen ke pou madanm ou pa tande yon ti san, yon ti son nan zòrèy li. Nou menm mesye yo, nou toujou konn ap di ke gason pa sipoze fè alsiyis. Ebyen jodi a mwen vin di nou ke nou menm medam yo, alsiyis mesye yo trè enpòtan pou nou tou. Yo eksite nou tou, nou menm jenès feminen an, nou bezwen tande alsiyis tou nan zòrèy nou. Se pa sèlman nou menm ki pou ap fè alsiyis pou nou satisfè mesye yo, pou nou monte chalè, pou nou monte volim fè bagay nou, men nou menm medam yo tou, nou di non, fòk nou tande l, nou revandike, fòk nou tande ti alsiyis tou nan zòrèy nou, li pa yon pwoblèm si ke ou se gason ou fè alsiyis pou y ap di kòmsi ou gen yon ti jan masisi nan ou, sa pa reyèl, fòk gen alsiyis, se nan yon relasyon ou ye, se bagay w ap fè, menm jan ou renmen tande l nan zòrèy pa w la, lè madanm ou osinon mennaj ou fè l pou ou, ebyen nou menm medam yo tou nou ta renmen tande l tou. Ok, ebyen mwen pral esplike nou kòman nou sipoze fè alsiyis, ni medam yo, ni mesye yo tou. Medam yo, fòk nou konnen lè nou ap fè sèks oubyen lè nou ap fè bagay, se pa yon chay ke n ap pote, se yon bagay ki trè bon pou kò nou, ki trè dous pou nou, se pa kòmsi se bat y ap bat nou, se pa chay n ap pote, se pa yon mòn ke nou ap monte, mes amours. Silvouplè, pran fòm kò nou medam yo. Gen yon jan pou nou fè sa ki rele alsiyis la paske li trè enpòtan nan zòrèy patenè ou an, li trè enpòtan nan zòrèy mari ou, li trè enpòtan nan zòrèy mennaj ou. Menm si se te yon ti pa chat ou ta pral fè avèk yon nèg, gen de jan, gen de volim alsiyis ou lage nan zòrèy nèg sa ke ou ta pral fè ti pa chat la oubyen ou ta pral sove ti lajan sa, ou konnen ke ou grave nan memwa nèg la paske ou pran tèt li, li panse avèk ti son sa ke ou annik ba li an, li tou vini, li tou pèdi tèt li, sa w tande a, menm dire l pa dire. Nou menm medam yo tou, nou konnen ke lè yon gason gen anpil bann, ke alsiyis yo itil nou anpil pou nou fè mesye yo vini trè vit pou yo leve sou nou byen rapid paske alsiyis pa konn bann, alsiyis pa konn towo a magi, alsiyis pa konn bwa kochon, lyann bande paske depi ou konn fè alsiyis ou fè l byen. Alsiyis pa konn bagay sa paske lap kraze lyann bande sa, lap kraze bwa kochon sa, lap pase epi patenè ou an ap vini trè fasil paske se ti son sa yo ki pral antre nan moun nan ki pral ogmante l epi ka fè l vini byen rapid. Men kòman ou kapab fè alsiyis. Pa egzanp, gen gason ki toujou di, fi yo lè y ap fè alsiyis, e kòmsi se bri y ap fè pou granmèsi, se eskandal. Men, li pa esansyèl ke si kòmsi ou pa resanti w pou w ap fè alsiyis. Si bagay lan fè w mal, di ke l fè w mal. Se pa kòmsi pou w ap bay fo alsiyis pou w fè sanblan ke sa w ap fè a li mache nan san w, li trè bon pou ou. Poutan, li pa kòmsi ou pa retwouve w ladan l, ou pa oblije fòse ke on bagay ke ou pa resanti w pou w ap fè patenè ou an santi ke ou satisfè. Nan yon relasyon, fòk ou kapab alèz ansanm avèk patenè w lan, si kòmsi ou pa santi bagay la bon pou ou, ou pa santi li dous pou ou, ou pa oblije ap fòse fè alsiyis, pandan ke son alsiyis ou nèg ou a ap tande a, li wè, li rann kont ke se pa yon vrè alsiyis, li wè kòmsi se yon alsiyis fòse, se yon alsiyis soufrans, doulè ke li ye paske sa w ap fè a, li fè w mal ke ou pa resanti l, li pa vrèman bon pou ou vre. Men ni, kòmsi lè w ap joure ansanm avèk vwazinaj ou oubyen matlòt ou, lè w ap fè alsiyis, se pa vwa sa pou bay. Ou gen yon jan pou dosil lè w ap fè ti alsiyis sa yo nan zòrèy mari w, fò ti vwa w trè fen, trè rafine. Tankou mwen menm jan w wè m ap pale a, se pa konsa m fè alsiyis. Ou rafine ti vwa w trè trè fen, oke. Nou gentan konprann, trè trè fen. Ou fè pou fè son an soti trè byen nan zòrèy nèg la, ke ki kapab antre nan li menm, ki travèse l epi k ap fè l voye byen fasil. Ou pa ka ap fè alsiyis, ou rete ooyy, ooyy. Sa e doulè lè moun gen tranche. Se pa doulè kòmsi, se pa kòmsi bagay sa w ap fè la, se pa kòmsi lè moun ap fè sèks li ye. Sa se doulè lè w ap fè tranche, lè w ap fè pitit. Ooyy, wooy, wooy. Sa sa ye la? Sa w ap fè konsa? An, kòmsi sa w ap fè a la, ou te bezwen kòmsi pou nèg la resanti yon bagay, ou te bezwen kòmsi l dous, epi w bezwen l voye byen rapid pou l fini. An, se konsa? W ap rele kòmsi se yon moun ki gen yon bagay k ap fè w mal, kòmsi se lè moun gen tranche. An, e sa k rele alsiyis la? Anmweyy! Wouyy! Wouyy! Sa se yon doulè soufrans. Sa s on alsiyis soufrans, sa se yon doulè ke ou genyen, si l fè w mal di ke l fè w mal. Fòk nou ka fè gason yo konprann tou lè nou fè 2 jan 2 alsiyis sa yo, nou vle di ke sa n ap fè a li pa dous, nou pa resanti nou, s on doulè ke li ye, se ki bagay se wouyy, wouyy, anmweyy, anmweyy, ooh papi, ooh papi, sa sa ye la? N ap kòmsi E kòmsi se vètij n ap bay mesye yo nan tèt yo. Kòmsi bagay sa w ap ba li a, e kòmsi e repouse w ap repouse l sou vant ou. E leve w ap di l leve. Fò w fè ti vwa w rafine pou w fè bagay la byen, byen. Se pa kòmsi se pa mòn w ap moute, se pa chay w ap pote. Se pa kòmsi e bat y ap bat ou. Ou pa gen tranche, ou p ap fè pitit, ou pa gen yon bagay k ap fè w mal, se pa doulè règ ou ou genyen, se pa vant fè mal ke ou genyen. Gon jan pou fèl. Fè ti vwa w byen rafine. Ou gon wap fè Gon jan pou fèl. M pa bezwen fèl pou nou paske nou ou menm kap gad videyo a, ou pa mari m, ou pa mennaj mwen. Si m fè, si m montre nou kòman pou m fèl, ou pap ka reziste. Ou pral kraze relasyon w paske ou pral pete pòt ou pou vin jwenn mwen, m pa oblije fè l pou nou pou jan m ap di, pou m di nou kòman m fè l. Men mwen esplike nou kòman pou nou fè ti vwa nou byen fen, byen rafine, kòmsi lè ou sou kabann avèk mari w, vwa w pa sipoze gwo, w ap pale, w ap di cheri, papi, bagay sa yo, men se pa kòmsi vwa w byen gwo tankou lè w ap joure a matlòt ou, pou konnen e mòn w ap moute, woy, wouy, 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 o o, sa e bagay lè moun gen tranche, medam yo, rele sou kò nou, pran fòm kò nou. Epi mesye yo tou, nou rete tou rèd tou, nou pa fè alsiyis, n ap tann ke medam yo pote bon son pou nou, li pa konsa, nou menm nou vle tande ti alsiyis nan zòrèy nou tou. Ok mesye yo, nou vle tande ti alsiyis nan zòrèy nou tou, nou menm jenès feminen an nou pa egare. Nou pa ka ap satisfè nou, n ap fè bon ti alsiyis nan zòrèy nou, ke nou santi nou trè bon, epi nou menm tou, nou menm pou nou pa ka tande l. Gen kèlke gason lè yo pral vini, yo fè yon ti bri jis lè kòmsi lè yo pral vini an. Pandan y ap vini an, yo fè yon ti son. Men pandan ke y ap fè l la, yo pa fè anyen. Yo pa bay yon ti son pou fi a tande l tou. Nou menm gason yo tou alsiyis nou yo enpòtan. Nan sans ke alsiyis nou yo enpòtan, nou ogmante fi a. Tankou si fi an te ret tou rèd, li pa t vle bouje. Li pa t vle bouje kòmsi ren l. Li pa t vle bouje ren l, li pa bouje. Kounye a, lè nou vin fè yon alsiyis, fi a lache kò l, li vin bouje, li bwase tou li menm. Fòk nou konnen alsiyis pa nou yo enpòtan tou mesye yo. Ok mes amours, videyo a rive nan fen. Mèsi a ou menm ki te rive jiske la. E ou menm tou ki te konprann ke mwen ta pral fè alsiyis nan videyo a, se pa sa ditou, se jis yon esplikasyon ke kòman pou nou fè alsiyis pou ti vwa nou trè rafine nan zòrèy mari nou osinon mennaj nou, pou nou fè l trè dous. Ok, pase yon fè cho nan gòj nou pou ti vwa nou ka trè fen, manje anpil balèn pou ti vwa nou trè dous nan zòrèy mari nou lè nap fè alsiyis yo pou yo soti trè swa. Se pa kòmsi pou fèl tankou lè ou gen doulè lè ou pral fè pitit, lè wap pote chay, oubyen lè wap moute yon mòn, lè wap joure avèk matlòt ou. Ok medam yo, pran ti konsèy sa, mesye yo tou, pa bliye ke mwen di nou alsiyis nou enpòtan pou medam yo tou, medam yo ta renmen tande ti son nan zòrèy yo tou pou yo ka bouje ren yo. Mes amours, pa bliye, pa bliye silvouplè mes amours, pataje ti videyo sa, chak lè ou fin gade videyo m yo, pataje l. Aktive ti klòch la pou nou ka konnen chak lè m poste yon nouvo videyo ok mes amours mwen pap rete mwen ale bye bye mes amours mwen renmen nou anpil se te zanmi w Peñalolo fanm dyòl la.